Salut tout moun, salut, kòman nou ye? Donk, la belle Nounou avèk nou nan kay la jodi an. Jodi an mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Men anvan m ale pi lwen nan videyo a, nou konnen mwen pa ka pa di nou mèsi, mèsi a chak ansyen abòne m yo e nouvo abòne m yo avèk ou menm ki pral abòne m kounye a tou. Mèsi anpil, mèsi avèk nou menm ki pran inisyativ pou nou swiv mwen e ki pral pataje videyo pèmèt ke gen plis moun nan fanmi Wilno an. Donk, mèsi, mèsi, anpil bizou pou nou, konnen mwen renmen nou anpil. Sa mwen pote pou nou nan ti videyo sa jodi an, mwen vin pale nou de, mwen vin pote pou nou yon konsèy, mwen panse ki enpòtan. Kisa mwen vin di nou nan ti videyo? Mwen vin di nou ke èske ou konnen vi ke w te genyen avan, li pa gen kenn rapò avèk sa w vin gen kounye a. Kidonk, eseye kontwole bouch ou nan sa w ap eksplike de pase w avèk moun ke w gen kounye a. Paske anpil fwa, sa w pral rakonte l yo, se li menm ki pral pèmèt ke li vin ap viv ansanm avè w yon swa yon fason diferan oubyen swa ke aprè 2, 3 jou, lè l bezwen di w yon bagay oubyen l bezwen blese w, se avèk menm sa ke w te konn ap di l, swa ex ou te konn fè w, swa ex ou te konn di w, swa ex ou te konn sesi oubyen sela. Se avèk menm yo menm, anpil fwa ke moun nan vin jwe sou yo pou l jwe ansanm avè w, oubyen pou l fè w nenpòt sa ke l vle. Se pou rezon sa ke mwen vin di w fòk ou ka kontwole sa ke w ap eksplike. Donk, ou te avèk yon moun, ou kite l, donk, li fè pati pase w, ou vin gen yon moun kounye a, li bezwen konnen sa k pase ke ou pa avèk mennaj ou ankò. Donk, sa k pase ke nou pa ansanm ankò. Donk, nou jis estime ke nou pa ka ansanm ankò, nou kraze kite sa. Osi senp ke sa. Ou pa bezwen ap rakonte ke se bat li te konn bat ou, ou pa bezwen rakonte paske li ti gigit oubyen paske li pa twò enteresan. Lè w ap fè lanmou avè l, tout sa. Ou pa bezwen rakonte tout sa, sa ou pa bezwen rakonte l. Donk, ou te avèk moun nan, nou pa ansanm ankò, nou close sa, nou estime nou pa ka kontinye, nou kraze, kite sa. Osi senp ke sa. Paske anpil fwa ke ou konn gen ti pwoblèm ansanm avèk moun nan, l ap pral di w ke, ah, si te ex ou pa t ap sesi, ex ou pa konn fè sa pou ou, bagay. E sa k fè l ka di w sa, se paske li konnen, li konnen ou te rakonte l, men sa ki te pase, men sa ki te pase. Se pou rezon sa ke mwen vin di w ke kontwole langaj nou, kontwole sa n ap rakonte ansanm avèk moun ke w vin gen kounye a. Ou te gen mennaj, wi, m te gen mennaj. Sa k pase ant nou ya, nou te estime ke relasyon pa t ap ka fonksyone ansanm. Nou kite sa. Ou fini. Si l bezwen gen plis enfòmasyon, l al chèche enfòmasyon. Li pa oblije ap pral mete w chita pou l di w kòman misye te ye, èske l se yon moun ki manje anpil, se yon egzanp. Èske se yon moun ki manje anpil, èske se yon moun ki pale anpil, èske l konn mennen w soti, èske li te konn byen pran swen w, èske li enteresan, èske se... Men non! Li pa bezwen poze w tout kesyon sa, ou menm tou ou pa gen tout kont sa pou w rann li. Si gen yon bagay pou konnen, l ap just vini tou natirèl, li di w men tèl bagay. M ka eseye konprann si yon moun te nan vi yon moun epi moun nan te just twonpe l, li ka vini, li mete w alèz, li di w ke m pa vini pou jwe paske m sot pran yon kou, donk mennaj mwen twonpe m. Yon bagay konsa, lè sa, donk, pou ka prete atansyon, men afè w ap al pale, tankou pa egzanp moun nan gen yon pwoblèm entim, pa egzanp li gen movèz alèn, sa w bezwen al rakonte se paske mennaj mwen gen movèz alèn, li kite l. Yon bagay konsa. Men non, ou pa oblije, ou pa oblije rive jiske la. Donk se sa k fè mwen vin di nou, moun k ap swiv mwen yo la, evite kontwole sa w ap rakonte oubyen sa w ap di de moun ki te avè w avan. M pa janm bliye ke m te gen yon moun ki toujou gen pwoblèm avè m. Donk, lè mwen ap pale, mwen di, m te konn pale de ex mwen ke m ap di l ke se pa yon move moun, donk, sa pa t ka fonksyone, mwen kraze sa ansanm avè l. Lè m di l men ki jan li di, bon, ou pale de moun nan konsa, poukisa w pa tounen avè l? M di li ke kòmsi, li santi gen yon lyen antre nou si m ap pale de byen de moun nan. Men non, m pa oblije. Paske lè moun nan fè sa, se yon prèv de kokorat ke l ye. Ou te avèk moun nan, li te bon pou ou. Donk, E a pandan w kite l la pou w ap vin devalorize l, pou w ap di, oh, entèl se yon grimas, entèl te sesi, entèl te sela. Anpil fwa, moun nan, e kòmsi se yon raj li genyen paske moun nan kite l la, oubyen paske li pa nan vi l ankò. Li jis ap chache yon etikèt pou l mete sou li, se pa sa li ye vrèman. Kòmsi m pa konn si regrèt oubyen raj ke l vin genyen. Donk, jan w wè m di nou an, zanmi mwen yo, nou konnen Labèl nou la pou li eseye ansenye nou kèlke pa, pou konseye nou de sa ke petèt swa de eksperyans li oubyen de sa li viv de yon moun, oubyen ke yon enspirasyon ki vini nil pa, pou pa fè yon seri erè ki fèt deja oubyen k ap fèt tout tan. Donk, se pou sa ke mwen la. Nou konnen m pa ka fè videyo a pi long, mes amours. Mwen renmen nou anpil. Se te mwen menm ki te avèk nou, ti zanmi pa nou an. Donk, nou konnen m p ap sispann di nou sa ke mèsi anpil. Mèsi avèk ou menm ki pral pataje ti videyo sa, k ap gade l, k ap pataje l, k ap abòne, k ap kite yon ti kòmantè pou mwen. Pa bliye, pa janm bliye, fè yon ti kòmantè pou kapab di m kisa ou swete ke mwen vini ansanm avèk e kòman ou te enjoy ti videyo sa. Mwen renmen nou anpil, n ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo.